Paske gen plis pase 4 milya dola ameriken ki gagote nan non nou. Paske resous ki te la pou bati lekòl, lopital, kanmpous inivèsite, bank agrikòl, wout ak lojman sosyal gaspiye. Paske yon gwoup moun vòlè rèv tout yon peyi. Paske nou vle viv nan dinite. Paske nou vle koripsyon kaba. Paske nou bouke ak sistèm peze souse sa ki kale lamizè, ensekirite, lavi chè, enflasyon, epi pouse do pitit peyi a byen lwen. Paske nou, Ayisyen, se yon pèp ki fè listwa, nou konn frape pye byen fò nan moman difisil. Dimanch 9 jen sila a, n ap pran lari pou nou mande kont. N ap pran lari pou nou kore rapò Koudèkont sou dosye Petwo Karibe a. N ap pran lari pou nou di nou bouke. Jenès la fatige ak modèl sosyete peze souse sila a. Ayisyen, nou pa zonbi. Dimanch 9 jen 2019 la, n ap pran lari pou nou jwenn jistis pou kòb la. Tout moun ki koupab dwe pran kòd la. Tout moun k ap dirije e ki akize, fòk li pran pòt la. An se mare, nèg ki manje. Petwo tchaw, petwo tchaw, petwo tchaw, tchaw, tchaw. Kòmanse mare, tout nèg ki manje lajan Petwo Karibe a. Yon koutwazi MTV Ayiti, Mouvman Twazyèm Vwa nan tèt kole ak tout òganizasyon nan sosyete sivil la ak pati politik ki sipòte mouvman sa.